Òganize lakay ou a dabò. Quelle est votre personnalité d'abord? Wi, ok, pwopozisyon yo, Ayiti pa sèl peyi ke yo enpoze de bagay, men gen lòt peyi tou ki defini tèt yo. E kan mentnan, paske se kanmenm, presize, kòm se elit la pou kò l, avèk selon ki orè deside a, ki aplike l, nou di ke sa a li pa afè pa nou, li pa pwojè pa nou, e se poutèt sa m chita la pou m pwopoze yon lòt bagay ansanm avè w. Ou pa konprann? Kounye an, gen dinamik sa a sou kesyon ekonomi an n t ap pale. Men gen yon lòt bagay, paralèlman a dezòd ekonomi sa ki p ap mennen pyès kote an, jan l òganize an, se le social e fonksyònman aparèy Leta. Kote ke Leta de pli zan pli li konsidere kisa kòm etan yon espas pou du plus grand, wè jan m di l, au plus petit, vin gade kouman pou yo defann tèt yo, kouman pou yo naje pou yo sòti, Augustin. Depi anwo a jouk anba a. Ki vin fè ke afè sèvis sa li pa genyen pou m ale pi vit. Men sitou e lespas jan Leta òganize an, lè prezidan gouvènman ap pale de peyi anachi, se anndan Leta ayisyen ki gen pi gwo anachi a. Se anndan Leta, paske kisa k anachi? Se yon disfonksyonman entre le prescrit et ce qui est appliqué. Se le dysfonctionnement entre sa ki la kòm referans e sa ou genyen kòm viv, kòm aplikasyon. Se sa ki bon fonksyonman anachik nan kad òganizasyon Leta ayisyen. E sa k fè ke tout sa y ap pale sou kesyon labòn gouvènans, ti mari pa monte, ti mari pa desann, paske tout lojik Leta, ka pran sou diferan nivo. E lotorite de Leta, an fonksyon de kisa ke l fikse. Les salaires au niveau de l'État, an fonksyon de kisa ke l fikse. An fonksyon de kisa ke yo peye yo. Tankou yè, m t ap rantre nan èpòt la, m kwaze de moun ki di m ke, chèf la pa wè m te la, nou gen plis ke 10, 17 an nan tèl pòs, men pou moun yo, yo bay, m ap touche 14 mil goud, 14 802 goud, men yon moun yo fèk nonmen la a, e moun ki montre moun nan travay la pou fè a, yo ba moun nan 30 mil goud. De kisa ke n ap pale? Sa ki referans lan? Sa vle di ke pandan tout moun ap pale sou yon bann vèb, men se ke de fèt, nou gen yon peyi ki Leta, Leta kòm matris nan nivo fizik li, li pa gen anyen ke l montre kòm lòd. E sa li ekstrèmman enpòtan pou nou konprann enkapasite Leta pral genyen de pli zan pli pou li mete, pou li retabli sa yo rele otorite de Leta a. Ou pa ka retabli l, puisque vous ne l'êtes pas. Ou pa ka bay sa ou pa genyen. C'est quoi votre référence? Ou di m, vin a, si m vin avan lè, m vin a 8 è, m ap pase anvan. Mwen nan ran, li 10 è edmi, moun ki pou resevwa m nan, li panko vini, li vini ansanm avèk mesye ki nan gwo machin nan, ou konn misye wi, nèg senatè oubyen depite a, epi l rantre sou mwen a yon ti mennaj li. Epi w vle m respekte w, o non de kisa m respekte w la? Kote w onorab la la, onorab de hèn? Kouman pou m respekte, m respekte w lè ke sa w defini antanke responsab mwen, ou pa menm ka aplike l minimalman palan. Se sa ki antre nan kesyon an e ki ba w tout disfonksyonman sa ke w genyen anndan peyi a. Nou pa gen referans e nou pa an amoni avèk referans la e se sa ke nèg yo rele pi globalman, c'est la faillite de l'État, la faillite du système. Men mieux, pa rapò a sèt fayit, gen yo anvayi Leta e yo enpoze la mafya kòm règ, kòm règ. Talè m pale ak de manèg ki te gen de pwojè sou kesyon ekonomi, ki ta byen renmen envesti anndan peyi yo, men pou envesti, gen tèl moun ki mèt tèl zòn, tèl sektè, ou pa ka envesti ladan l, paske mesye entèl, madan entèl, yo gen tèl moun anndan aparèy leta ki fè kouvèti pou yo, yo gon kontrebann ki ap rezoud, ou pa konprann mwen? Epi kounye a, ou menm ki ta gen dwa, mwen menm, sè tan mwen kòmanse vwayaje nan peyi a, m kwaze a de moun ki bezwen envesti yon lòt jan, fè lòt pwopozisyon, men il y a une mafia qui s'installe au niveau de l'économie, epi ti mari pa monte, ti mari pa desann. Ki fè kisa? Ou gen dwa ap fè yon gwo deba, e la, m ta renmen li trè entèlijan. Ou ta renmen ap fè tout yon travay, w ap sible Jovenel Moïse ki dwe ale e ki ka gen rezon ke pou l ale paske sa li revele enkapab. Men, ou pa chanje anyen. Ou vin gen de nouvo moun ki antre epi ki pare ak menm disponibilite pou yo al fè deal avèk menm mafya sa nan sektè, sa vle di sektè ekonomik lan. Ò, nou menm sa n ap pale a jisteman, nou di fòk kat la rebat e m ap tou di l an pasan, m ap tou kòmanse lage pawòl la, fòk gen yon lòt etik. Men pawòl pa m nan. Fòk gen yon lòt etik dans les rapports entre l'État et le citoyen, dans les rapports entre mwen menm et la police, dans les rapports entre mwen menm et citoyen, dans les rapports entre l'employé anndan Leta a et Leta a. A chak fwa n ap felisite nan Facebook, nou kontan ke gon mesye, kòman rele nonm e jèn ansyen gad la, kolonèl la ki te. Himmler Rébu? Hein? Himmler Rébu? M ap pale misye bagay serye monchè. M ap pale yon nèg k ap fè k ap fè peyi a. Kagame. Bagay serye a, pa fè m sa. Monchè, pa fè yon moun sa menm. Pale misye yon nèg ki rele Paul Kagame ki pran responsabilite l, misye di m ap fè yon peyi. Peyi a gen lwa, men kouman l ap fèt? Ou minis, si w pa minis enteryè, ou pa minis jistis, ou pa gen rezon pou gen machin nan men w. Men kouman l ap fèt? Ou se anplwaye, ou vle kontribye Leta, w ap kontribye nan lajistis. W ap kontribye nan lajistis. Non, ann pale kreyòl, wi kounye a. N ap pale kreyòl nèt. N ap pale de sistèm. Wi, li gen yon kontni. Li gen yon kontni o nivo ekonomik. Li gen yon kontni o nivo sosyal. Li gen yon kontni nan sa n ap fè sou kesyon lekòl la. Li gen yon kontni tou nan travay mantal la. San demagoji. E fò, e pa nou Meksik la, monte misye fikse yon 50 mezi. Men kouman bagay yo pral fèt. Pa gen anyen k anpeche, si n ap bouyi bagay la tout bon, nou di ke tout machin leta yo, nou pral vann yo pou nou rantre kòb. Lojik ki genyen pou konstwi bidjè a, n ap debarye avè l. Bidjè a dwe rantre nan kad yon diskisyon ki dwe fèt nan komin yo menm, dirèkteman. Quelle est la raison d'un projet? Quelle est la nécessité de ce projet? Kisa ki jistifye l? Kisa l ap koute? Èske m dwe fè wout avèk asfalt kounye an pou de wout segondè ou de wout an tè bati? Non! E pa fè wè n ap fè. E pa fè wè n ap fè. Se, nou pa ka chwazi. Alò m pa di gaspiyay mwen menm, nou pa ka chwazi fè yon bidjè depi konbyen lane, ki se sou Preval, ki se sou Aristide, yon pakèt mesye e yo ki menm moun yo, menm moun yo, menm moun yo, e menm moun yo ki fè diskou pou tout. Donk, bon, al pran politik jeneral tout minis, e, kòman yo rele sa, premye minis yo. Lè, bon, bon, ou gen eksperyans pase nan bagay sa. Lè, lè menm charabya. Wè, nan pwojè de wout, pati patatàn, lè menm charabya. Lojik bidjè a toujou yon lojik anti peyi a. Peyi a pa gen kòb, epi sa ki vekse w la, finalman aprè 3 semèn nèg la te fè jeneral, misye gon kay Miami. Kote l jwenn li? M pa konprann non mwen menm. Epi kounye an ou di m n ap retire entèl mete entèl. Se retire entèl mete entèl avèk yon lòt vizyon. Kounye an èske materyo imen ki angaje la a, ak pawòl langaj l angaje a, èske l kapab pòtè de lòt vizyon sa a? Se pawòl sa nou menm ke nou asime. E nou di kòm nou pa gen le monopòl, e ankò kòm tout imen nou ka twonpe n, fò bagay la fèt nan transparans. E nan transparans lan, m pa pral kouri di bay entèl yon etikèt. M di, a, misye pa kout li ye, misye sesi sela misye ye, misye sesi sela li ye. Petèt ke misye ka plis ke sa, men gen yon sistèm ki pa t pèmèt ke enèji li genyen ki pi bon lakay li a, pou l te mete l an mouvman. A, men kiyès ou tranche pou di ke men moun ki gen dwa, men moun ki gen otorite? Mwen menm panse ke an tèm de rekil, se sa. Demach Paramèt pou nou te seleksyone kareman sa ki bon, sa ki pa bon yo, petèt ke fò nou regade yo. Men fò nou gade yo san jeneralite avèk yon eleman fondamantal. N ap regade yo avèk yon kesyon kle. Tout pwoblèm Ayiti, li rezime otou de yon sèl konsèp, jistis. Pwoblèm kay, paske gen enjistis pa rapò a malere, malerèz yo. Pwoblèm lopital, paske gen yon enjistis pa rapò a kesyon lasante. Pwoblèm lekòl, gen yon enjistis, ou pa ka gen yon peyi ki gen 200 000 vitès ladan l, paske gon lekòl timoun ka manje, gon lekòl ki gen òdinatè, gon lekòl ki nan kondisyon minimalman pou fè lekòl, epi rès lekòl yo. Se non an yo pote. Oubyen, m pa pale de inivèsite paske nèg yo chwazi fèmen inivèsite. Inivèsite a yo fèmen l. Men lè m di yo a, se pale.